Madoche pran m pou yon tinedjè. Ap pase vèsèl la. M pral fin avè w jodi a. Let's go. M pral fin avè w jodi a. Alon kaka mesye, sak pase seri sa la? M pa konprann non mwen menm, m deja kontrarye deja. Kiyès sa? Ki moun sa Dave? Oh, ou mande m kiyès sa? Bon lakay ou mande m kiyès sa cheri? Wi. Gen dwa li pa pi bonè paske m te chanje serure lan pou l pa ka antre. Pa. Dave, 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 talè. Konn sa m ap fè? M pral ouvè pou li paske si m pa ouvè pou li, m gen dwa nan cho. M ap mete w nan, non, kite m pale. M ap mete w nan douch la. W ap rete nan douch la? M respire, m pa respire. Kiyès ki pral nan douch la? Ou ta pri m, m ap kanpe la nan douch. Men, si pa pi bonè vin la, l ap cho wi. Kòman douch la menm? Si pa pi bonè antre la, l ap pete fyèl ou tande. Ki tenten w ap fè m la menm? Ah! Ou bezwen mouri? Ah men. Chè Ji ou menm kaka vre. Sak pase ankò la menm? M di fanm nan sa men nan fanm nan pa ni cho ni frèt ben m panse fanm nan ap kriye bagay kraze kòl. Li di m konsa l pa li toujou renmen m malgre m di sa l pap kite m menn. Sa w di m la menm? Fanm nan pa kite m non menn. Kounya kisa w ap fè? Sa w ap fè nan kay sa menm? Monchè m pa ko konn sa m fè la menn ou konnen. M te di w sa, men sa ap difisil sa, sa ap difisil pou sa rive menn, ou konprann sa m di w la men. Donk kounya la brother, kòman w pral jere bagay sa? Non men kounya la lè m fin di l sa, m panse l ta pral mande m kiyès ki mennaj mwen an, lòt fanm nan l pa mande m de bagay konsa tanmye, m byen kontan sa paske m pa vle pou l al rekonèt bagay sa yo. Kounya e lè w pral pati la, e lè w prale kounya la menm. Sa w ap fè? E la, e la l di a menn, kisa m pral di? Sa m pral fè? Ban m di w, men sa w ap fè, men sa w ap fè. Ou pap di anyen. Kòmsi just ale konsa? Ale! Kounya lè w rive wa rele fanm nan wa di fanm nan ke ou bay bay tout tòk ki genyen di w konnen moun ki tap regle sa pou ou a pat vle w pale pawòl la. Gade tou men m pa m pa an ou di pat vle pawòl la m panse ou ta pral di l sibit tou paske pa Etazini se yon pwosès li ye m pa ka di l sibit. Wi non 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 di yo moun yo pat vle pale pawòl la yon fason pou pou lòt moun pa tande l li di w konnen gen moun kap fè move bagay ou konprann sa m di w la. Donk sa vle di ke depi w pale konsa, m panse menm li menm tou l ap konprann paske li nan kilti nou, li konn bagay yo menm. Se sa pou fè ye baz. Ou konprann? Epi w gen chans tou li pa mande w, li pa mande w kiyès moun ki nan woul la. Donk sa se yon lòt gwo avantaj ou gen ankò menm. Yeah, m pa ta vle yo konnen pou lè y al fè lòt esplikasyon, w konprann? Men Madoz menm m pa ta vle l konn bagay sa menm. Non Madoz bon, atis. Oh papi Monique. Se Sendy, sa kap pase konsa? Kòman fè m foure kle a nan seri a pa ouvri? Seri a chanje. Ki kaka? Kòman seri chanje a? Yè lè w sot la, m foure kle a ladan l, kle m nan kase anndan l, kounye a m oblije rele mèt kay la, mèt kay la chanje seri la. Enben kot kle pa m nan? Enben, s on sèl kle ou ban mwen, m ap fè kopi a pou m ka ba ou l. W ap ban m orijinal la m ap fè kopi a pou m ba ou oubyen w ap ban m, w ap fè kopi pou ban mwen? Enben papi Monique, ma, ma. M gon pipi k ap tonbe sou mwen la, ki radòt w ap vin di m la? Papi Monique, w ap ka pipi non. Sa fè m pa ka pipi? Twalèt la bloke, m te rele mèt kay la e menm moman l ap vin chanje seri a pou l ranje twalèt la, li rele plonbye a, plonbye a vin, li vin fè reksimagil la, se e bagay. Ou wè frite m ap frite, pòt la lòk, ou wè frite m ap frite pou sant lan pa gaye, li oblije fèmen l menm mwen m pa ka fè anyen non. Kèt men, jan m gen pipi sa ap tonbe sou mwen la Sendy. Enben papi Monique m pa ka ouvè l. Lòt chans ou genyen, li pa konn mennaj ou a. Wi, men fini tou papa. Monica sa papa, si l konn mennaj ou a la, ou te ka cho wi baz. Tankou cho nan ki sans? Li te ka pran fanm nan lanmou baz. Ah, bon se w ji ou menn. On flannè tankou m kounya la, on fanm ta pral pran madanm. Poko, sa vle di m pase anba woulo a, w al ki pase, ou menm an fò fèt baz. Non monchè men gen yon E ou k pi jènjan? Moun fin dejwe monchè Jiro men Fin dejwe. Bon bagay non men. Non men m di sa konsa, men m pa te konn m pa te konn ta di w sa m di w la egzakteman men sa konnen moun ka pa moun ka pa jwe baz. Dye padon. Si w mennaj w cho frè m. Kòman ok, pa ki mwayen yon fanm pral pran fanm? Kòman? Ban m pandan w pale de fanm ak fanm nan ban m di w pou ki rezon. Se fanm li ye baz. Sa vle di ke l konn tout sa pou l fè pou yon lòt fanm. Ou konn sa m vle di w la? Oh Bondye, fon bagay mwen nan douch sa non Senyè. Menm jan ou te sove David. David ou te sove oubyen Daniel, Daniel, menm jan ou te sove Daniel nan tou lyon an. Fon bagay mwen non please God. Oh Jezi, please fon bagay mwen Jezi. Si l te, si l pa t lòk pòt la, ou te ka antre nan douch la, ou t al bay. Shit man! Enben m ap oblije ale, m ap gentan rive lakay la m al pipi m ale Sendy. Enben. Ban m pen an, ban m pen an, Sindy. Enben pa vin ban li. M ale, Sindy, m gen pipi. Mezanmi oh. Kote l soti l gen pipi sa la? Si m pa te. Mezanmi m manke nan cho wi. Dave. Ou pa t soti? Se bagay, tout fanm yo gen menm mindset. Non, baz. Èske w konprann? Non, baz. Ah, fò pa. Ban m di w. Gade sa papa. Jiska dat, m pa gen okenn prèv ki pwouve ke m madivin. Apa de ou menm ki temwanye, wal ki temwanye, m pa santi sa yo vrèman. Ou p ap santi l. Paske w avèg, ou damou menm. Men sa m konnen baz, si fanm sa te konn mennaj ou an, ou te ka cho. Antouka, nou pa p ret sou sa menm paske pa sa bagay la. Sa pa enpòtan pou mwen. Pa pale de bagay sa menm. Sa menm nan rèv. E sa bon. Menm nan rèv, bagay sa pa ka rive. Kòmsi. Ok bon jènjan. Ah monchè, bon konnen w flannè m ye monchè, di w pa sa non. Ann pa pale sa. Monchè, enben kounya la ou di m konsa, lè m prale m dwèt just ale konsa. Ale menm. Tout sa yo fè sa wi menn. Tout sa yo fè sa depi talè a m vin la menn. Ou rete nan radote, radote, radote menn. Jiskaske salopri an. Monchè ou fè m zou. Ki moun ki salopri a? Pa fè m tenten konsa tande Dave. Eskize menn. So, revenons à nos moutons. M pap ka fè bagay avè w non paske m gentan konn w ye. Kisa? Ou pap ka fè bagay ankò? E pou ap fin pase a? E lè w ap di m e pou ap fin pase a kite mele m. Ale kò w tande Dave. Si w wè sa m pap fon pa la non baz. Ou pap fon pa? Non. Ou pap fon pa? Non m pap fon pa la. Ok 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 m prale m prale m prale m prale menn. Merd. Tout deja te manke pran nan cho akoz de ou, kounye a yo di w al lakay ou wap vin di w pap fon pa. A pa pi moni m ye tou. Ale, ou pa bezwen nan esplike, nan di, paske gen nan di sa la, bon, mwen m konnen men depi fanm nan pa, mwen ta bezwen wal, te bezwen pale la. Pou pale, li gate gate sa nèt wi frè m. Donk fòk ou fè sa menm, pa di anyen epi lage pye w baz. Mwen ou konn sa m pral bay manzè, m ap di konsa, si l ta vin sou sijè sa ansanm avè m, m ap di fanm sa pa viv isi. Lòt fanm gen al pa viv isi bagay sa yo. Good talk brother. Ya map kounya m pap di l Etazini lap viv non. Si gen dwa panse paske l Etazini ap fè m bagay, map di yon lòt peyi ki yon ti jan bagay l al etidye kèk Ya, l al etidye. Yon bagay fè m bagay map mete mwen. Exactement. Nan yon peyi m ka ale san viza m pa Alèz. Oh la klè. Alèz, alèz. Monchè men e m pa rete m tou la. Men lage m non papa. Pa gen danje frè m. Jere tèt ou. Ok fanmi. Ok brother. Ya ya. Monica sa, e pou l te konn fanm sa pou m te misye. Kap pran nan men misye patnè. Frè m nève. Bon mezanmi, si papi mwen te kwaze Dave la mezanmi jodi a m tap fè lanmò. Li tap fizye Dave wi. Talè. Bon kote papi mwen soti li abiye jan l abiye sa la. M pat gentan poze kesyon sou sa paske m te sou tansyon. Monica kote w soti Monica? Wè, si m okipe bagay sa yo m ap fou wi. E m pap vin fou pou ni Monica, ni Dave. M pap vin responsab, mwen pa bon pote chay, m pap. M al kouche tande. Epi m te tèlman anvi ti gason an, m te tèlman anvi ti gason an. Jodi a la nou pral byen pase a raj wi. Monica vini l dekonsantre moun wi. Li dekonsantre m totalman wi. Epi l ap achte flè bay moun. L ap achte flè bay moun. Monica fè m favè Monica. Ou wè de salopri mesye. Si mesye sa pa t yon egare wa t yon enbesil. M voye adrès kay la ba li pou l vin gad studio a li te ka vini. Pandan tèt mouche a vin di m vin ret tann li la pa janm vini. Oh! Epi m prese mwen menm. Gade mouche, si w toujou enterese de studio a, m te voye adrès la ba ou a vin gad kay la tande. Paske ou mete m kanpe la lontan, m pa ka ret ankò. M prese mwen menm, m ale. Ey, vini m pale w! Vini m pale w! Retire ti bagay ki nan tèt ou a pou mwen. Oh ou sou moun. Ou sou moun nan teritwa w ou sou moun nan salon pèp la tou? Ah non, m pa twonpe. Byen jwenn byen kontre. Byen jwenn byen kontre nan kisa? Sa sa vle di? Pral bat ou. Ah bon? Ou pral bat mwen? Timoun ou te fè a? Bat mwen non. Hay fout! Kòmsi m pa ka bat ou? Sa w di m la menn? Jan w tande a wi baz. Se pat nan douch la manzè gentan kouri foure menn epi l bal maril la yon pawòl menn m tande l di oo twalèt bloke bòs la lòk pòt la menn e sak sove m baz m te ka pèdi po m lòt bò a frè. Bon, e pwa sa w fè ansanm avè l menm? Monchè m pap ba w manti m pat gentan fè anyen menn. M pa t gentan fè anyen, se pandan m pral bo manzè baz, pòt la frape epi mari l la vini. Ou konprann? Se lè m vin la wi baz, m bay ti glas man. Epi nan frijidè a m mete l tou man. M mete l nan frijidè a baz. Oh, Dave monchè man. Oh! Bon bagay m ap bwè man e la ou met grenn ou. Sa w te vle m fè baz? Se yon ti lè wi baz m ba l pran nan frijidè a man ki fè m santi m mye wi frè. Sa w te vle m fè baz? Kòm se ou ki pi enpòtan. Men sa w deside fè menm? Sa w deside fè? M bay vag ou menm. Pa ka bay vag konsa monchè. Bon, m poze monchè. Yon bagay ki pi senp n ap fè. Rele manzè envite l lakay ou. Oh! Ou kwè manzè ap dakò man? Enben w ap eseye monchè, rele l fè l vin lakay ou man. Kèt, yo, m pa kwè manzè ap dakò bagay sa non man. Se nan yon bagay li pap dakò, ou poko menm eseye menm. Enben ok man, m ap fè sa man. Fè sa kounya man! Kounya la man? Kèt. Yo. Enben bat mwen non! Bat mwen non granmoun! Granmoun? Kisa w tande de granmoun nan? E move lavi k bat mwen! Son kannay m wè devan m nan la wi. Madanm ou konn yon bagay? Poze w tande pou m pa chavire w anndan basen an la. M deja fout nève nève m nan. Ay! Yo pa fè bon regleman avè w? Yo pa peye w tan pou 50 lan ankò? Kòman w deja nève a? Madanm, vo mye m ale tande. Vo mye m ale. Paske m te di m p ap janm leve men sou pèsonaj. Ou wè, si m ret la, m ap, m ap, m ap, m ap, m ap leve men sou ou. Ah bon? Tande sa m di a? Tande sa m di w la? Vap! Rete! Apa tifi sa te gen de fas. Sa bagay sa di? Si m pa byen gade ti penbèch la, m pa di se li menm non. On ti bouzen de fas wi li ye. Yo pa byen peye l, yo ba l move regleman. Li nève. Oh, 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 oh! Nan kisa m pran la? Hey! Tou ba l randevou demen si Dye vle, man. Oh, demen, man? Demen si Dye vle menm. Si l enterese, l ap tou vini wi, baz. Kyèt! Men fanm nan papa. Wè ki nonm met pou li. Men madanm mwen men m renmen l. Vye manzè monchè. Talè. M di tout bagay fini. Èske tout bagay fini vre? Meyè solisyon an e mouri pou Ley te mouri. Paske si Leya moutre manman m oubyen Madoz foto sa m chire. M toujou a nan cho wi. Sa vle di e mouri pou misye te mouri. Shit. Fò m pale sa ansanm a Walky avèk Jiro. An palan de sa, ko Apèn m pral mande pou li. Kote w te ye la manman? Oh! Elifèt, di m mete m ajenou non. Jan w rele m nan manman oubyen foufoun. Di m mete m ajenou m pa konprann. A manman si m mande w kote w te ye sa vle di m oblije pa pran w pou sa ou gentan ap di m Elifèt? Oh! M pa granmoun? Bon m granmoun mande m kote m te ye m pa twòp mande m kote m te ye ki dwa w? M te deja kontrarye kontrarye m nan deja. Kontrarye ki sa ka kontrarye w la? On nèg ki bezwen ki di m li bezwen studio malgre m voye adrès la bay nèg la li pa konnen l. Kounya li di m al ret tann li yon kote m al ret tann li m pa janm wè nèg. Kounya lè m nan wout la l ap di m konsa l vin wè l demen. Pa derespektan? E derespektan. E pa pou sa pou kontrarye tout kontrarye sa non. Epi ou sonje jenn fanm m te di w ki te vin la ki te benyen studio a? M rankontre fanm sa nan wout la. Kareman li manke bat mwen wi. Kòman l manke bat ou? Bon Dave pitit, madichon gen nan bouch ou. Talè w fèk sot avè l kounye a w ap rele m. Bon e si papi Moni te tounen la pou te rele m pandan l te la Dave, nan ki cho w t ap lage m? A chérie sa pa enpòtan. An, e sa w panse? On bagay m rele w m mande w la. Bon Dave, kisa w ap mande m la? Chérie men sa m t ap di w lan. Ou konnen a chak fwa n al eseye pase on moman, sa pa janm arive fèt. M t ap di w vin lakay lan pito, nou t ap gen kont tan nou pou n enjoy nou. Sa vle di m p ap ka fè bagay sa anba papi Moni non. Oh chérie, bon mari w lan pa konn lakay mwen. Li pa konn lakay ou a se vre. Men vou pandan m soti m al lakay ou a epi li menm li debake la li pa jwenn mwen. Kisa m pral di l hein? Ou vle lage m nan cho avè l vre? Ah chérie, ebyen e nou k pi pa gen chans. Ou wè si w vrèman vle sa, posiblite sa fò nou tou pran l. Enben oke pa gen pwoblèm, m ap gade pou m wè. Jenn fanm nan di m konsa li t ap lage m nan basen ki dèyè m nan wi. Kòman sa, poukisa, sa w fè l? M pa fè jenn fanm nan anyen non, m wè l nan lari a m sonje li gen 2 fas, paske lè l te vin la, li te a yon fas, kounye a m wè l yon lòt fas nan lari a, m oblije rele l pou m wè si se li, li di. Bon manman w pa ka wè moun nan nan wout li pou w rele l. Ou pa tande sa m di w la Madoche? Èske w tande sa m di w la? Lè l te vin la, li te gen yon fas, m wè l nan lari avèk yon lòt fas, sa vle di jenn fanm nan gen 2 fas. Kounye a m pa konn si se li, m rele l pou m konfime, jenn fanm nan manke met men nan kòlèt mwen nan lari a wi. Li manke bat mwen. Men manman, si w pa t nan rele l, sa pa t ap rive, fò w dakò tou manman. Manman, ou pa ka toujou sou bif. Ou pa ka toujou, afè, pandan w di Elifèt la, granpapa te toujou ap di konsa, chak, prèske chak mwa ou chanje lekòl. Tèlman w ap bat timoun. Men kounye a manman, fò w pa fò w kite konpòtman sa manman. Ou gentan granmoun kounye a, ou pa ka nan kòmsi nan menm. Ah oh, janm fè nou sot tande m de granmoun, ou tande m de granmoun tou? Non, kòmsi. Kòman m granmoun nan? Ah chérie, se pa nan moman pou n nan gade la, se moman pou n tou aji. M di w m ap gade pou m wè. Ebyen ann fè sa demen non. Enben ok Dave, demen. Ya, ya. Ebyen ok, demen si Dieu veut. Dakò. Ya, pa gen pwoblèm. Yo, kot Zago? Zago la! Yo. Wè la baz ou tou bon. M pa di move lavi k fè m sa, kòman m granmoun nan? Oh ok, jèn demwazèl. Kounya la si w vin jèn demwazèl, fò w pa ka menm konpòtman lontan kòmsi konpòtman delekan pa. Oh! Kès ki delekan Madoche? M pa, ah manman m pa di w delekan men gen ti. Kisa w di m? Ou pa delekan ou trete m la? Ok manman, kòmsi pi slow manman, ou pa ka toujou sou fight, li pa bon. M pa di w jenn fanm ki manke met men nan kòlèt mwen di l ap lage m nan basen k dèyè m nan. Men manman ou pa ka wè moun nan nan wout li pou w rele l tou. Kèt! Mande l sa m di w, lè l te vini an tifi a te gen yon fas, m wè l yon lòt fas nan lari a. M oblije rele l pou m konfime si se li. Lòt fas la deranje w. Oh on on pa ka yon jèn fanm ou gen 2 fas. E kounya m sis m sou menm wi. Se e on chanm libètinaj li te bezwen vre. Jan m te di w la. Oh fanm nan manke bat mwen e tankou moun yo pa peye yo desann pri wi. Enben ok. M pa fin konprann fanm sa menm nan lari a non. Antouka m pa renmen sa. Pwochèn fwa lè w ap soti w ap mande w ap fè tande yo konsa di m kote w ale pou si gon pwoblèm pou m konn kote pou m ale. Ok li fèt. Ok. M konprann e li fèt. Paske papa m ou genlè ye e ou genlè ou peye kay la tou. Mesye, m byen anvi sa wi, sa manke m wi. Men jan pami papi Moni kanpe la a, èske m ap ka fè bagay sa? Paske m ka leve m al kot Dave la la, li vin la. Kote m pral di l m t ale? Antouka papi Moni mèt sote i mèt ponpe, m ap pran risk lan kanmenm paske m anvi sa twòp, bagay sa twò manke m. Bon. Ok. Ah ah. Madam sa mezanmi tout sa w fè pou mwen pa bon, tout sa w di l pa bon. Oh! M fè sa sa m te di a ya fò m tcheke nèg yo wi. Fò m tcheke nèg yo pou m ka esplike yo sa mouvman sa tou. Pase la. Kounya sa n ap fè la baz? Bwòdè, men sa n ap fè. Gon ti pwodui la li soti dirèkteman an Chin. Yo, pwodui sa tèlman bon zanmi, m gen enpresyon menm Jet Li patisipe nan preparasyon pwodui sa. Ayayay. Men sa n ap fè. Ou al lakay lan, w ay dèyè pwodui sa. Wè demen si Dye vle avan fanm nan vini, pase l nan anndan lan epi ban m rezilta demen si Dye vle. Kot zago! Ale! On rezilta Ale monchè. Baz, an alèz. Ah, m p ap gentan bat ou non. Ah monchè, n ap gentan, n ap gentan. Bon bagay piti. Gen la fanmi. Oh, anfòm wi patnèm sa fèt. Relax wi, relax understood undercity. Sa gen menm kòmsi m toujou ap swiv ou nan zòn nan la Madji, m toujou ap swiv ou, m toujou ap veye ou la bagay sa yo. Gon ti pwodui pou ou la wi. Lè w pale de pwodui ki jan de pwodui kòmsa? Monchè m son moun ki vann pyès machin an gwo e an detay Madji. An gwo e an detay kòmsi tout pyès ou bezwen pou yon machin. Pa pase m wè w gon aktivite, yon aktivite la avan w start li pa ti mizè e pouse m wap pouse l. E kòmsi se sou kouran kay la pou start li men e mizè li ye brother mwen m ka jere sa Madji. E vre? Ki jan de pyès machin ou vann konsa? Oh Madonise Kòman w ye? Mwen trè byen, ou menm? M anfòm wi. Ou konn fè wout sa yo tou? Wi, m toujou fè l wi. Se wout lekòl mwen. Ah bon? Bon w te di m ou tèmine ou di e wout lekòl ou. Oh shit man Cindy fin di m deplase men li tou pa online men dat sa poko vini. Li cho li cho man kèt. Kot Kenny jwenn bagay sa man. Gad Kenny shit. Non sa bon. Ah yo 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 li cho. Ah kèt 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 kèt. Monchè m vann tout pyès Madji men pou ou. M gon batri la menm. Kòmsi afè jan m sot di w lan pou w ap pase mizè Madji avan w start machin ou kòmsi se sou kouran kay pou w ale a. M gon batri tou nèf la Madji m ka jere w la. Pandan w ap pale de batri a vre, m bezwen yon batri. Pase m gon batri m bezwen achte la, m ap sanble kòb la. Konbyen kòb ou gen la Madji? M gen 50 dola la. Kòman 50 dola Madji ou poko sou sa? Lè w fè kòb batri an kont, tcheke m. Men m pa ka, si m fwa m bezwen achte yon batri, m konn kote mezon an ye, si m ap sanble kòb la m ka achte l nan mezon. Oh bon m gen non pral nan mezon an Madji. Men kounye a nan mezon an sa va. E pa se ti jèn parèy mwen ye kòmsi m vle ede w wi Madji oh mwen pa ou pati non Batman. Wi m konnen men kanmenm si m bezwen achte yon batri nèf m di w m ap sanble kòb la m di w m gen 50 dola w ap ban mwen pou 50 dola? Kèt men 50 dola pa kont non Madji ou mèt men oh mezanmi e pou 200 dola m t ap vann ou li wi frè. 200 dola epi nan mezon an lan 180 dola m pral pran 200 dola pou li. Ebyen ok Madji kòm e frè m ou ye la ou gentan frè m wi. Anfèt, se te wout lekòl mwen. M gen kèk papye m pral dèyè lekòl la. Oh, ok. Papye tankou kisa? Relve de nòt tout klas mwen yo. Ah, ok, m konprann Madonise. Madonise, m vrèman kontan wè w wi. Mwen menm tou m kontan wè w. M santi jounen m ap beni jodi an wi Madonise. Vrèman? Wè, vrèman. Franchman, m kontan wè w. Ou bèl. Oh, mèsi. Ou menm tou ou bèl. Mèsi Madonise. Oh, ankò yn fwa, mèsi pou flè lan wi. De rien Madonise. Oh, m te vrèman apresye l. Mèsi. Dakò. Dakò Madonise. Ebyen, m p ap rete non, m ap tou ale. Dakò Madonise. Dakò, bye. Bye. M kale? Bye bye. Bye bye. Mèsi Jezi m delivre. M delivre. Oh cheri. Ey, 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 tann, tann, tann. Kote w ap pote m boure ale konsa? Ou sonje sa m te di w lòt jou? Tout sa k ap fèt jodi a fèt sou kondisyon pa m. Wè, Dave, m mete anpil estrateji an plas pou m ka deplase vin jwenn ou. Jodi a la, si w ta gen malè, w kaka nan pwèl mwen, m ap fout koupe tèt ou met sou bouda w. Ou tande? Ah, cheri, pa renmen sa jodi a. M swete sa. Oh, ala cute. Non sèlman sa m ap fè a, m ap fè l kòm revanj e m pran feeling nan manzè. Manzè nan stil mwen. Paske m renmen sexy anpil. Yo. Relve de nòt. On dirè gon deplasman k pral fèt. Antouka, sa pa enpòtan. Ban m jere sa m gen pou m jere. Oh bebe w ap tiye m. Bebe w fè m mal. Oh papi, bebe Ban m rive kot Sendy an m al pran kle nouvo seri an. Paske nan dènye jou sa yo la, m pa konprann sa Sendy ap remèt mwen menm. Sendy m pa konprann li, m vrèman pa konprann li. Ok. Ou fou menn! On batri pa ka vann 180 dola nan mezon tou nèf, ou menn wap bon bay dezyèm ou di pou m baw 180 dola pou li? Wè m di m vle dola, m vle do, ou mèt banm 179 dola la m jere w brother. Baz, m pa bezwen batri. Ah m di oh bon m ap jere w, e pa se frè m ou ye kòmsi oh m ap pase mizè la pou yon ti kout kap bay m deside ede w wi. Frè m m di w m pa bezwen batri. Ok ah ou pa renmen bagay ou mèt banm 150 dola an di. Freo, pa pèsiste m pou m pa nève sou ou, pou m pa frape w. M pa bezwen batri, si w bezwen vann mwen batri a 50 dola m pa ba w plis ke sa, sinon deplase la. Oh m di, poukisa w eksite konsa relax ou. Se pa eksite, mwen di w pri batri a se 50 dola m ap ba w pou li, pa plis ke 50 dola, ou pa vle, ale. Ben ok m di, ou mèt ban m 50 dola m pral dèyè batri an pou ou m di. Bon 50 dola w ap dèyè batri pou mwen, ou pral dèyè l mete nan machin nan ou start machin nan anvan. Oh! Kòmsi ou pa fè m konfyans m di? Non, e pa kòmsi m pa fè konfyans, ou wè mwen chita la premye fwa nou wè, m pa ka ba w 50 dola, al dèyè l vin avè l. Bon m di w m konn wè w m toujou wè w ap pran kout kab la m di. Enben ok m pral dèyè l m di. Ou konn kote m rete, vin avè l. M pral dèyè l pou ou. M ap tann ou, m ap tann ou, m ap tann ou, pa enkyete w. Misye genlè pran m pou egare. On batri dezyèm men, m bay nèg la 50 dola pou li, epi nèg la panse l ka bon sou mwen, l ap vin di m pou m ba l plis ke sa. E sa k pi touye m nan ankò, li di m pou m ba l kòb la pou l al chèche l pote pou mwen. Mesye oo! Wi, wi, fò m bay Kenny nouvèl sa. Manzè ap respekte m kounya. W ap respekte m kounya. Ah. Wi! Yo! M just pa ka konprann sa Sendy ap manniganse konsa. M vin la a plizyè repriz, m frape pòt li, m pa jwenn li. Li chanje seri pòt, m pa ka konprann sa l ap sa l ap regle konsa. Kounye a la, l vin la, m fout li kèk sabò nan bèk li la, w a tande m move gason. M pa konprann, m pa konprann sa l ap regle menm menm menm. M ap wè èske misye ap respekte dil li dayè m fè machin misye start wi lwil la brother. Ap pase mizè gade. Ap prete kab ap sesi ap sela e sou kouran kay li li ap start machin nan gade kounya. Gade kounya jesyon. Jesyon. Sa byen menm. Adji sa w wè sa w wè sa w wè. Tout bagay ok. Tout bagay ok. One love Adji. One love sa w wè. Tout bagay ok. Ou gen yow ou ka fè m konfyans wi Madji ou ka fè m konfyans wi oh. Ou ka fè m konfyans kòmsi ou wè depi wè m te di w sa e paske m te genyen ou konprann sa m vle di w lan ou pa bezwen doute ou pa bezwen pè ou pa bezwen bagay depi wè m di w m gen yon bagay m genyen ou ka kwè nan mwen Madji. Pa gen pwoblèm non an pasan m bezwen yon limyè machin wi ou konn bagay sa yo tou? Oh gen sa m pa genyen pa bò isit limyè machin ki limyè? Yon Kia Cerato. Oh e sa m genyen menm wi mon ami. Men kijan w fè fè m jwenn youn menm paske m byen bezwen youn. Ebyen m ap pote l pou w Madji. Wap pote l pou mwen. Ou pa menm konn ki ane machin nan wap pote l pou mwen. Ki ane w bezwen? 2015. 2015. Oh, ou sa pa vle vini? Kote w la Sendy? M pa menm t al chèche deyò a wi. Ah ok. Sa w gen la pa vini? Kot bagay la w t al chèche a? M pa jwenn li, e sa k fè m vini an wi. Sa w gen? Sa zye w gen l fatige konsa Sindy? Yè swa m pa byen dòmi, m gen yon tèt fè mal. Epi ou konnen m soti, m soti deyò a m al jere bagay la. Tout sa tou, si w t achte yon machin pou mwen, m pa t ap fatige. Bon m pa gen machin epi pou m achte machin pou ou. Ou pa t byen dòmi, ou gon tèt fè mal. Epi se kounye a m ap konnen w te gen tèt fè mal? Men papi moun, e pa tout bagay m gen pou m deranje w, e pa yon maladi grav m gen pou m al lopital. Kounye a la oke, m ta pral deranje w, m ta pral di w m gon tèt fè mal la, nan mitan nwit lan, ou ta pral kite lakay ou pou vin la, e pa anyen serye, e pa tèt fè mal la ou t ap vin pase pou mwen. M te jis bon doliprane epi m dòmi. Sendy, Sendy, sèlman sa m ap di w, poze w. Epi e 2024 la m ta pral pote pou ou la, ou pa update monchè, ou pa update non oh. Sa w ap di m konsa menn? M mande w modèl machin m genyen an menn, kòman m pa update la menn? Ou pa bezwen bagay Madji, m ap jere w. M ap jere w rèd rèd. Enben m pa gen pwoblèm menn, si w ka jwenn li fè m jwenn li epi dikou a pase kote m konn kote m rete. Pase chèche m anba. Alèz wi. Ok. Alèz wi. Oh ti kliyan sa fò m kenbe li. Bon de tout fason fòk kòman l di m ba li a la ankò yon Kia Cerato whatever e 2015 fò m al tcheke l mwen menm. Sa vle di tèt fè mal la ki fè m t ap rele w m pa t ka jwenn ou an Sendy? Ou te rele m? M pa wè apèl manke non. Woy, telefòn mwen dichaj. Telefòn ou dichaj? Depi lè w sot la telefòn nan dichaj? Non, lè m ap soti la m pran l mete l nan pòch dèyè m. An ok, epi dèyè w tou bwè chaj la? Kòman dèyè m tou bwè chaj la papi Moni? Enposib. Li fèmen, l ap dichaj pi rapid. Li fèmen, l ap dichaj pi rapid? Sa Sendy ap ban m? Apa w pran m pou yon makak? Kòman m pran pou makak? Ou pran m pou yon Sèlman fig la k pa nan men w la pou ban mwen wi Sendy. Sendy, ki bò w te ye? Pou yon dènye fwa m ap mande w, ki bò w te ye? On transfè matant mwen te voye pou mwen m t al dèyè l wi. Kot paspò w? Bon papi mwen m gen foto paspò sou telefòn mwen. Ou gen foto paspò a sou telefòn nan, bon telefòn nan dichaj? Men papi Moni, m pa t konn si l t ap dichaje pandan l nan pòch dèyè m, e lè sa l dichaje. M rive malgre m pran lin, lè m rive lin nan te tèlman long, yo fèmen sou mwen. Ok Sendy, finalman ban m kote w te ye. Enben, yon zanmi m wi te gen devwa matematik li t ap fè, l te kole ladan l, m t al ede l. Sendy wè la a m ba w vag. Wè la m kanpe la pou jodi an. Ou mèt ban m kopi, ban m kle a. Enben, m te tou pase al fè kopi a pou ou, m pa gentan fè l. Ou pa gentan fè l? Non. Ban m orijinal la, m ap fè kopi a ba ou, m ap fè kopi a pou ou, m ap ba ou l lè lide m di m. Wi, enben papi Moni, si m bezwen achte yon bagay anba. Si w bezwen bagay, si w bezwen achte yon bagay, fè m konnen. Mwen m ap vin, m ap vin mennen w achte l, oubyen m ap pase achte l pote ba ou. Ou gentan kounye a?